Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki rantre lakay nou jodi a. Jan nou kapab remake, jodi a mwen pote pou nou yon pire. Donk se pire joumou, ok, sa ki rele giromon an fransè. Donk nou pral fè pire avèk vyann griye. Sa n ap gen bezwen, n ap bezwen ven wouj, n ap bezwen salsa de soja, n ap bezwen sa nou gen nan bokal la la ki se epis ke m deja gen ki tou prepare. Ok, n ap bezwen bè, n ap bezwen sèl, n ap bezwen lwil, ok, n ap bezwen pèsi. Se tout sa n ap gen bezwen e o kou de preparasyon an, si nou manke yon bagay, n ap kapab prezante w li e ajoute l. Kounye an, nou fin koupe jiromon an an 4 pati, nou pral mete l bouyi pandan ke nou ajoute yon ti sèl ladan l pou l kapab bouyi avèk sèl. Antretan, nou kouvri l pou nou kapab kite l kuit trankilman. Kounye an, nou gen vyann nan, nou apèn mete epis ladan l. Anfèt, nou mete epis ladan l, sa gen 30 minit, ok? Donk, nou kite epis la byen rantre ladan ni, nou gentan ajoute ven an ladan l, ven wouj lan, byen si, paske se vyann bèf, se ven wouj. Epi nou mete salsa de soja ladan l, li gen bon epis, nou rache zonyon, pwavron mete sou li, l t ap tranpe sa bon 30 minit. Vwala. Kounye an, nou pran l pou nou mete l anba fou la. Vwala. Ok, kounye an n ap tcheke sou li pandan ke li ap bouyi, nou wè li poko kuit, men nou ap kontinye. Pandan ke kounye an nou ap pran vyann nan, nou ap vire l fas, yon fason pou tou lè de pati yo kapab gen bon epis rantre ladan l pou l kapab kuit tou, paske lide se pou nou kite l byen griye pou l kapab vrèman byen sèk. Ok? Vwala. Kounye an, n ap remete l ankò anba fou la. Pandansetan, nou te gentan gen jiromon an ki kuit, nou ap pran li pou nou kapab kraze l, vrèman byen kraze l, paske se yon pire n ap fè, nou sipoze byen, vrèman byen kraze l, ok? Vwala. Antretan, pandan n ap kraze l konsa, nou gade l, nou pran gou l pou nou wè si l manke yon bagay pou nou kapab ajoute l, paske gou a se a volonte, se ou menm ki konnen kisa ou vle mete ladan l, ok, èske w ap ajoute plis sèl. Nou menm nan ka sa, nou wè l te manke yon ti lèt, nou ap ajoute l. E answit, nou pral ajoute yon ti bè ladan l. Pa bliye ke li te tou cho, donk bè lan ap kapab fonn letan ke nou ap kontinye byen kraze l, ok? Vwala. Muy bien. Kounye an, nou ap ajoute yon ti sèl ankò ladan l, paske jan m raple nou ankò, se selon ou menm, ok? Se selon gou w ap mete sa ou vle ladan l, sèl, oubyen w p ap met sèl ditou, oubyen w ap mete yon kantite ki vrèman piti, sa pral depann de ou, ok? Vwala. Kounye an nou melanje l, nou mete l avèk gou ke nou te gen bezwen an, e nou ap kite l la pou nou kapab kontinye fè yon lòt bagay. Ok, la kounye an sa se vyann nan ki gentan fin kuit, nou mete l nan yon asyèt paske li gentan fin prepare, n ap mete l la pou nou kapab kontinye. Ok, la nou gen pire a, nou mete l redui yon ti kras paske li te un peu likid pou l kapab vin plis epè jan nou gen bezwen l nan. Antretan, nou pran pwavwon wouj e vè, nou salte yo yon ti kras nan lwil, ok, nou sote yo nan yon ti grès tou piti, paske nou pral gen bezwen l tou nan pla ke nou pral prezante w la. Vwala, nou mete l pou l pa ni twò kuit, ni pou l pa kri tou. Ok? Antretan, nou ap ajoute yon ti sèl ladan, a volonte, se jan ou vle la, ok? E vwala, nou p ap kite l pou l kraze, nou p ap kite l pou l twò kuit, ok? Nou p ap mete l kri tou. Ok, vwala. Men kòman l sòti, nou gen vyann griye a avèk pire a, ok, epi pwavwon yo tou. Li sipè, vrèman sipè delisye. Mwen envite nou fè l lakay nou. M espere ke w te renmen videyo a. Li vrèman eksplisit, vrèman fasil. Di m sa w panse an kòmantè, pataje chanèl la, pataje l avèk yon zanmi. E n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. A byento! Tchaw!